Èske nou tann ti pwent k ap soti jodi a la? Si w pa gen ti pwent 5 nan lavi w, si w pa gen ti pwent 0 nan lavi w, si w pa gen ti pwent, m gen ti pwent 5, ti pwent 0. Wi, talè wi, ban mwen dat la. Ti pwent 5, ti pwent 0. Jodi a, ti pwent 0 ki est égal à 5. Ok, ti pwent 0, ti pwent 5. Lè w pase nan sa, li gen ti pwent 9 tou, ki est égal à 4. E ti pwent 1, ki est égal à 6. Ok, sa vle di, 95 lan gentan soti deja, li rete 0440. Oh, oh, sa 0440 vin fè la? Oh, 59 te soti maten an. Ok, 59 rale 40. 59 rale 40, li rale 09. Ok, nan boul sa yo, boul ki pwobab, nou di nou se ti pwent 0, nou genyen 03 ki pwobab. Ok, sa vle di 58 rale 03 30. Ok, 58 rale 03 30. Premye grenn boul nou ap 03. E 59 rale 04 40. Ok. 59 rale 04 40. Dezyèm grenn boul nou ap 04. Ok. Kòm 59 ap fè koze depi maten, m pran tout imaj 09. Ok. 59 ap fè koze depi maten, 95, sesi sela, se lòt bò. Sa m di nou an, mwen pran tout imaj li ki se 40 avèk 09. 09, 04, 40, ou wè sa m ap di nou an? Sa vle di m genyen 3 ti pwent 0, kòm mwen di nou jodi an, se pwent 0 ki pwobab. Sa vle di la, nou genyen 03, 04, 09. Ok? Kounye a la, nou pral pran ti boul sa yo la, nou pral marye li pa boul sen an. Pou mwen, silvouplè, boul sen an. Boul sen an, nou gen 58, nou gen 58, nou gen 56, nou gen 42. Ok? Sa vle di n ap pran 58. 58 ka marye pa 42. Ki di 42, ou pa ka kite 47 dèyè. 58, 47. Sa se maryaj m ap ba nou. M pa vin pou m rete aswè a. M pa vin pou m rete. Ok? 56. N ap pase pran 42. N ap marye 42 pa 58. N ap marye 40, e n ap marye 58 pa 47. 1, 2, 3, 4 maryaj. Ok? Sa vle di, nou genyen 03, 04, 09 kòm 3 boul prensipal. Epi, n ap kite manman penba a ki se 58. 58 ki boul sen an. Ok? Sa fè 4 boul. Avèk yon grenn boul pè ki se 55. Ok? Nou la? 1, 2, 3, 4. Nou ba nou 1, 2, 3, 4 boul, plis yon boul pè ki se 55. Ok? Mwen just ajoute 58 avèk 42. Ok? Sa vle di nou gen 03, 04, 09, 58, 42. Epi boul pè nou se 55. Ok? Sa vle di la, maryaj la la, wi. Maryaj la la, wi, ok? Maryaj la la, sa vle di, 58 lan, si manm lan pa ban m 58, l ap fè koken, l ap pouse 03. Se pou sa ke m ba nou 58. Men se 58 ki ta sipoze manman penba aswè a. Ou konprann? Men si Mon Blan ap fè koken, paske Mon Blan sèjousi l koken, ou konprann? Sa vle di, l ap pouse nou 03 30. Ok? Sa vle di, kòm se ti pwent, se ti pwent 0, lè ti pwent 0, se ti pwent 0, se ti pwent 5 pou aswè a. Ti pwent 0, ti pwent 5. Ou konprann? Si Mon Blan pral nan 4 lan, se 47 li ye, 42. Bagay serye. Depi w wè l pa, depi w wè l kite ti pwent 0 m ba nou la yo la. E sa fè m tou ba nou, m di nou konsa, bolèt la kanpe an ti pwent 0, ti pwent 5, ti pwent 4. Ok? Se pou sa ke depi Mon Blan fè koken, li pa vle ban m ti pwent 0 yo ki se 03, 04, 09, li bwale nan pwent 5 ki se 58, li te bay 59 maten an, m pa konn si l ap glise nan 57, èske gon 5 ki gen 57? Ban m wè si gon 5 gen 57. Ban m wè si gon 5 gen 57 la. Èske gen yon sen ki gen 57, timoun? Gon sen ki gen 57 wi, men se Notre Dame, se le 15. Se le 15 li menm li ye. Sainte Suzanne pote 25. Oh, Sainte Suzanne pote 25. 25. 25 sa a tonbe deja, li tonbe an 52, li pral tonbe an 57. Li tonbe an 52 deja. Ok, se sa. Li tonbe an 52, e sa fè li ka tonbe an 57 kounya. Paske imaj 52, se 57. Ok, sa vle di si Mont Blanc ta ban mwen mwens 1 an 58 la, l ap 57. Efektivman. Ok, sa vle di depi Mont Blanc ap ban mwen pwent 5, timoun, l ap 57, 58, 55. Ok, m gen 55 boul pè a, 57, 58, depi l ap vle tonbe nan pwent 5 yo. Si l p ap tonbe nan pwent 5, l ap ret nan ti 0, la a se moman la l ap ban m 03, 04, 09. Ok? Sa vle di boul pou aswè a. Men jwè m a di nou an, gon boul, m pa vle l tonbe nan pwent 4. Si l tonbe nan pwent 4, li pral nan 47 avè m. Ou konprann, 47, 29, m pa vle l tonbe nan sa. M vle l rete nan ti pwent 0, an ti pwent 5. Depi l al tonbe nan 49, l ap ban m, depi l ap tonbe nan 4, l ap ban mwen 47, 49. Ou konprann? E a mwen k ap tire l timoun, se kalkil la ki di m sa. Ou konprann? Se kalkil la ki di m, si l ap tonbe, si l ap pran, e paske m gen 3 ti pwent nan kalkil mwen. Mwen gen ti pwent 0, mwen gen ti pwent 5, mwen gen ti pwent 4. Ok? M di w konsa, si l ap ban m ti pwent 0, l ap 03, 04, 09. Si Mont Blanc pa vle ban m ti pwent 0 aswè an, l ap ban mwen ti pwent 5, a se moman la, l ap 57, 58, 55. Ok? Men si l al fè koken, l al tonbe jis nan pwent 4, paske m pa ta vle l tonbe nan pwent 4, a se moman la, l ap 42 ou 47, 42 ou 47, ki di 42 di 92. Ou konprann? Sa vle di la bòlèt la chita. E nan VIP pou m te ba w boul la klè. Ou konprann? E nan Patreon pou te moute anlè a la, pou te jwenn boul la klè. Ale la, ankouraje mwen anlè a la. Ou konprann? Sa vle di la, se boul sa la, boul la nan men nou la aswè a la, ki sipoze fè koze yo, e sesi ap gen maryaj. Ou konprann? Ap gen maryaj nan sa m ba nou yo la. Ann fè maryaj yo ansanm, ou konprann? Mete 300 moun la, m kòmanse ba nou nan boul m sot site yo la, m ba nou boul kle yo la, epi m ale. Mete 300 moun la, tapote, pataje la, tapote, pataje, fò m degaje nou. Mèsi pou love la, moun k ap bay love yo, mèsi bokou, mèsi bokou. Ok, mwen m degaje nou la pou m mete 300 moun la, ou konprann? Pou m mete, pou m kòmanse, m ba nou. Paske nou wè mwen pran tout imaj boul sen an. Lè w pran imaj boul sen an, ou jwenn 03 ladan l. Ok? Lè w pran 58 lan, ou jwenn 03 ladan l. E se si nou gen ti pwent 0, 0 ki trè pwobab pou aswè a. Si Mont Blanc p ap pouse mwen 03, 58 l ap ye. Ok? Si Mont Blanc, si mwen 42 a la, sa vle di gen ti pwent 4 nan bòlèt lan, se swa li 42 ou 47. E si Mont Blanc ap fè koken, l ap ban m 92 kanmenm. Ou konprann? Tout sa se boul nou ka mete nan maryaj, timoun. Se boul nou ka mete nan maryaj. Paske mwen menm m pa pran pwen m bay boul, se kalkil mwen pran. M pa ka ba w boul la konsa. M pa ka ba w boul la dirèk konsa mwen menm, m pa, e kalkil m konn fè mwen. Ou ka pran l konsa, ou pran l. Ou konprann? Sen Loran bay 57, se sa. Sen Loran bay 57. Efektivman. Ou konprann? Ok, nou gen 3.5 nan men nou la. Si se 55, 57, 58. Ok? Nou genyen 3.0 ki se 03, 04, 09. Ok? Kòm Sent Suzanne, Sent Lusi, Sent Lusi, kòm Sent Lusi pote 42, m tou ba w imaj 42 a ki se 40, 42, ki se 47, ki se 92. M tou ba ou yo la. Sa vle di ou genyen prèske 9 boul nan men w. Je m'excuse mes amours, men se kalkil la ki mete l konsa, se pa mwen. Ou konprann? Li ba ou on grenn boul pè, epi li ba ou 7 boul. Sa vle se jan Sent Lusi parèt devan m nan la, se boul sa yo li ban mwen. Ou konprann? Si w ap jwe 3 ti boul Sent Lusi yo la, men yo la, 58, 56, 42. Men depi Mont Blanc fè koken, e nan pa m yo l bwale. Ou konprann? Se nan pa m yo l bwale. Sa vle di ou gen dwa pran 58 lan, epi ou mare l avèk sa w wè m ba ou la yo, paske se imaj yo. Ou konprann? Se imaj yo la. Paske si l ap mare 58, li gen dwa mare 58 lan, pa, bon, brèf, si l ap mare 58, l ap mare 58 pa 47, 58 pa 42, 58 pa 92. Ou konprann sa m ap di nou an? Sa vle di, tout boul ou wè mwen ba ou la yo la, ou w ap jwenn maryaj la ladan l kanmenm. Si kankou ou pran 58 la, ou marye l pa boul ou wè m ba ou la yo, paske m al chache imaj, imaj sen an, imaj boul sen an. Ou konprann? Imaj boul sen an, se sa yo rele rale. Moun, depi w monte nan live mwen, fò tou gon plim, yon kreyon nan men w. Ok, mwen menm ki mwen menm la, m sot chita, m fè kont kalkil mwen, m pa ka chita ap ekri l ankò pou ou. W ap tou monte avèk plim ou, avèk kreyon w pou pran nòt. Ou konprann? E konsa, lè w vin lekòl, e nòt pou w vin pran. Pwofesè ap pale, w ap pran nòt. Ou konprann? Paske mwen, m konn chita la, m sot fè gwo bout kalkil, aprè sa la, ou vle kounye a pou m ekri. E ou menm ki pou chita, rale kreyon w, rale plim ou, rale kaye w, epi chita pran nòt. E ou menm ki vin chache. Ou konprann? Ou fèk monte. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di, m pa wè kot moun nan pral pase la, non. An di nou. M pa wè kote li pral pase la, non. M bezwen 300 moun la pou m ba nou maryaj. Konprann? 300 moun m bezwen pou m ba nou maryaj yo. Tanke m pa gen 300 moun la, m p ap ba l. Gon boul rèv la, nan sa yo la, gen boul rèv ladan wi, mwen wè l wi. Nan sa m sot ba nou la, gen boul rèv. Gen boul rèv ki ladan la, nan Sent Lisi sa, Sent Sizàn, m pa konnen li a. Ou wè sa m di w la? Gen bon boul rèv ladan. Paske m pa ka di l, se nan Patreon pou te ye. Se nan VIP pou te ye, pou konn ki boul. Konprann? Timoun, VIP a se yon ti bouda monnen li ye, vini, vini, vin sipòte m nan VIP an la, paske nòmalman lè w fin fè yon bon jan kòb la la, wa kenbe tout kòb la pou ou la, vin, vin sipòte m nan VIP a la, ou konprann? Vin bay love la. Ou konprann? Se love ou vin bay wi timoun lè w vin nan VIP an, paske nòmalman, gon degre lajan ou fin fè, ou konprann, ou just vini nan VIP an pou vin fete avè m. Ou konprann? Paske se yon ti bagay monnen mete w pandan yon mwa la, ou konprann sa m di w, epi pou vin fè lòbèy avèk nou, pou vin fete. Ou konprann? Ekri m an prive. W ap ekri m an prive, w ap ekri. Kiyès ki konn nimewo telefòn mwen la a? Ekri nimewo telefòn mwen an pou moun yo la, paske nòmalman, m pa konn si TikTok ta anmède mwen, m pa mwen menm, paj sa mwen menm, mwen menm, mwen menm m pè paj sa. Paske paj sa vire tounen m ap pran sanksyon sou li timoun, ok. Dakò, nòmalman se sou lòt paj Lòto de Kabès 2 a pou m ta ye wi. Men sòf ke paj sa gen twòp sanksyon ladan, ok. M pran twòp sanksyon, m pa menm vle ekri anyen ladan menm. Ok. Yon moun ki konnen telefòn mwen, ekri l la pou li. Telefòn nan fini. Si w al sou YouTube Lòto de Kabès, w ap wè telefòn nan. Depi w parèt sou paj YouTube Lòto de Kabès, w ap wè telefòn nan an gran jan anlè a la nan flyers, nan bagay la. Ok? Nan postè anlè a. Ok? Epi tou gen yon link mwen mete anlè a pou nou, m pa konnen si w ap ka wè l. Paske nòmalman anlè a la gen yon link depi w monte sou li, e w ap jwenn tout enfòmasyon ou bezwen yo. Keseswa pou antre nan VIP entènasyonal, VIP Ayiti, keseswa ou bezwen antre nan Patreon, keseswa ou bezwen whatever sa ou bezwen, w ap jwenn li nan link anlè a. Si w pa ka jwenn li nan link anlè a, se sou YouTube Loto de Kabès pou w ale. Si w pa ka jwenn YouTube Loto de Kabès, a se moman la ou ekri m an prive pou m ba ou l. Ok? Ou monte ou pa janm ka antre. Sou kisa ou monte la? Sou link anlè a ou di mwen sou nan YouTube? E tout moun mwen. Bon maten an mwen moun wè yon 700 views nan bagay la. Ki yon fè pa ka montre ou menm. Vwala, mon moun ekri la pou ou. Bon, men Jean Marie ekri la pou ou. Bon, m epengle l la. Epengle l la. Men Jean Marie ekri l anlè a pou ou. Ok, se sa li ye. Sa vle di depi w monte nan tout platfòm yo la, nou, si w ale Facebook Loto de Kabès, premye bonjou ba la di w se nimewo telefòn mwen. Defwa nou pa vle fè okenn ti rechèch ki trè, trè banal pou n jwenn enfòmasyon. Pa gen kote ou parèt sou paj lan la, pou w pa ta jwenn enfòmasyon, men si kankou ou pa ka jwenn enfòmasyon yo, m pa konn sa k fè sa. Paske nòmalman m mete link yo, m mete link yo anlè a pou w wè l, m mete yo sou tout YouTube pou w wè l, si w pase sou Facebook w ap jwenn li, si w ekri m an prive w ap jwenn li. Ok? A lesepsyon se ke mwen menm m pa p ekri anyen sou paj sa paske li anmèdan. Yon, ok. Se sa. Nou pa mete 300 moun la, malerezman m pa ka ba nou maryaj la, nou, manman m fin ba nou maryaj deja, e sa fè nou, men m gentan pa wè timoun, bouch mwen chape m ba nou tout maryaj yo wi, an vwalè wi. Wè, mesye, gade gen bouch mwen chape wi timoun. M ba nou maryaj yo wi, pa vre? Men wi, m ba nou maryaj, gade 1, 2, 3. M gentan ba nou maryaj yo deja. Ok. Nou boul pa mwen menm se boul 24 è m ba nou. Nou konn sa. Nou se 5 ap fete. Se 5 ap fete ou fin fè yon ti lo la, m pa konnen si se defwa nou konn fè djapot wi. Nou konn bay tou lè 3 wi. Defwa nou konn bay maryaj la tou konsa la. Nou konn bay 5 chif lan la konsa la klè. Ou konprann? Men stil ou stil ap fè kòb toujou le landemen. Sa fè nou gon mòd. Mwen menm, m di nou ale sou YouTube Loto Dekabès, al abone nou. Depi nou fin abone nou sou li, n ap konnen lè kankou m fin fè live lan la, mwen download li sou YouTube. Ok? A se moman la nou konn tout sa k te pase. Epi m tou di se boul pandan 24 è. Sa sè a ryen de m demande, oh wi, ban m on boul, ban m on boul, ban m on boul, paske boul la se pou 24 è. Ok, w ap just make sure ke ou tande YouTube lan, ou ale, ou vizyalize tout bagay, epi w ap pran nòt. Ou konprann? E konsa bagay la ye. Men mwen menm pou m fè kalkil la pou ou, e nòt mwen pran. Ou konprann? Sa vle di ou just make sure ke ou tande, ou gade videyo, kisa, ki boul ki soti deja, ou floche l, epi ou still jwe rès boul ki rete yo. Paske m konn ap monte sou YouTube Loto de Caraïbes, moun ap mande boul, alòske boul yo ap soti devan yo la. Yo chita ap mande w boul wi, epi boul yo la anlè a. Y ap gad videyo a, y ap gad videyo a. Videyo a di se boul pou 24 è, epi yo still ap mande w boul anba videyo a, epi videyo a menm boul ap soti ladan. M pa konprann nou non mwen, m pa konprann nou. Paske mwen menm jan m di w la, jan m fè kalkil mwen an la, m tande gen de moun k ap di m yo p ap jwe Jòjya, yo p ap jwe sesi. Mwen menm, jan m fè kalkil mwen, se yon kesyon de konbinezon de tout tiraj. De 3 tiraj mwen pi fò yo, m konbine yo ansanm. Ou konprann? Ou menm ou just di m konsa, m p ap jwe Jòjya. Ebyen, ou p ap jwe Jòjya, ou vin nan kalkil mwen. Se kalkil mwen, se sa l bay. Se avè yo m fè kalkil lan. Ou di ou chwazi ou p ap jwe Jòjya. Paske se mwen menm. M ka di w ke boul yo soti plis nan New York. M ka di w sa. Ou konprann? M ka di w la, al mete 92 a tout 47 yo. Ou konprann sa m di w sa, wè bagay New York ap soti tèt dwat. Ou konprann? Men ou pa ka lage ti 58 ou. 58 ap fè nèt, li tou lè de bò yo, li tou lè de bò yo, ou konprann? Degaje nou. Ou konprann? Men sof ke m pa ka ba w boul la klè konsa, mwen m pa gen pwen. Ou konprann? Kalkil m fè. Si kankou lè m wè boul flach la e m ap dòmi, m ap di w l se konsa. Gen de je ki ka gen, y ap ba ou l konsa, m pa konnen, yo ka gen yon mistè konsa avè yo. Men mistè pa m nan, se yon boul flach. Lè l ap fè m wè l, m pa konnen si m gen yon mistè non, mwen, paske jan m wè sou rezo a e mistè ap pale. Men sa vle di, lè m ap dòmi m wè kankou flach la konsa, timoun. Sa se moman la, se lè sa m ba w boul la. Ou konprann? Si m wè l konsa. Dayè mwen menm se kankou, m pa kankou gon vwa k ap pale avè m, k ap ban m yon boul. Kankou m gen dwa ap dòmi epi m wè flach la konsa, boul la ekri nan devan m konsa. Ou konprann? A se moman la m vin nan VIP a, m di w, hey, men boul flach. Ou konprann? M just di w, men boul flach. Ou konprann sa m di w lan? Men si se kankou se yon rèv mwen fè, m just make sure ke m di w, ah, men rèv la m fè a, men sa l bay. Se konsa m bay boul mwen, m pa bezwen kankou ap trakase tèt mwen, al tout nan tout nan tout nan tout penitans pou m jwenn boul yo. M pa bezwen tout sa. Ou konprann? Men make sure ke nou pran chans nou konsa, jan si nou pase, nou pase. Men majorite fwa ke mwen monte, nou toujou byen pase. Ou konprann? Depi nou mete ti boul yo nan lavi nou pandan 24 è, nou toujou byen pase. Sa ka rive nou ka rate yon ti tiraj, sa ka rive, sa ka rive, men li ra. Li ra ke m pa pote yon bagay pou nou ki pa fè lou. Ou konprann? Depi ke ou sou sa, depi ke ou, lè ou monte, ou just make sure ou tande sa m di w la, ou tande tout konsiy yo, ou kenbe boul yo, paske se de boul ki pa ka pa soti. Se de boul ki pa ka pa soti yo ye. Ou konprann? Sa vle di, sa ka rive ou gen boul lòt de je, wi, men se de boul ki pa ka pa soti pa m yo ye. Ou konprann? Facebook Loto de Cabes. Ok? Pa gen moun ki... Pa gen moun k ap lage pistolè jodi a la. E lè nou fè kòb. Depi nou fè kòb, nou lage pistolè la, nou pa menm bezwen di anyen ankò. Ou konprann? Paske avan yè la, e moun e pistolè lajan la, m wè moun t ap fè konsa, sa vle di e moun ki fè lajan. Tou di men nou fè lajan konsa. Si kankou pa ka kite yon voice sou mwen sou WhatsApp, men fò n bay temwanyaj timoun. M ka konprann nou pa vle fè li, nou pa vle ekri yo ankò, m pa konn sa k fè sa. Paske nou pa ka sipòte m Fò n sipòte m. Si nou pa ka tankou vin nan VIP an, nou pa ka, men make sure ke lè w genyen, ou vin, omwen ou kite yon ti kòmantè pou mwen. Sa se yon pe de choz sa. Ou konprann? Sa se nòmal. Kòman ou vle kankou m ap ede w, ou menm ou pa vle ede m evolye. Ou konprann? W ap fè kòb ou an kachèt, w ap fè bon bout kòb ou an kachèt, ou konprann sa m ap di w lan? E lè m pa monte pou m wè kòman n ap mande pou mwen. Kòman n ap ekri m sou WhatsApp, vini, vini, vini. Poukisa lè w genyen ou pa ka vin li kite yon ti kòmantè? Poukisa lè w genyen tou ou pa ka vini sou WhatsApp kite yon voice pou mwen? Menm si mwen menm m p ap montre nimewo telefòn ou, omwen sa ka sèvi m mwen menm pou m konvenk yon Ayisyen renmen yo konvenk yo. Ou konnen kòman bagay la ye. Ayisyen. Facebook loto de kabès. Ayisyen renmen yo konvenk li. Paske nou menm tou anvan ke nou swiv yon DG, fòs DG sa konvenk nou ke li bon. Ou konprann? Kòman ou vle mwen menm, m ap konvenk tèt mwen si a chak fwa ke m fè w genyen, ou kenbe l pou ou. Ou kenbe l pou ou, ou kenbe sekrè w pou ou, se kòmsi se ou, se rèv ou l te ye, se kòmsi se boul ou te ye, epi ou just make sure ou fè lajan, aprè sa ou vin retounen ankò. Men non, paj la p ap janm evolye. Ou konprann? Gen 2 zan depi m ap ba nou boul nan rèv, boul nan, boul tèt mwen. Ou wè sa m ap di nou, fè lajan, nou fè lajan, nou fè lajan. Kèlke grenn ki gen volonte yo, yo met, yo kite yon ti kòmantè pou mwen, wi yo byen pase, wi yo fè sesi. Pa gon bagay m renmen konsa timoun, lè ke nou fè kòb, nou vin di sa. Ou konprann? Nou di sa, sa pèmèt mwen non sèlman ke m pwouve ke gen moun k ap tande sa m ap di an, gen moun ki jwe sa boul m ap bay yo, sa k pèmèt tou gen yon moun ki soti nan yon sitiyasyon ki te difisil, men si ke ou pran afè w kenbe l nan kò w, w ap m bon sou ti bon, m bon sou sa, m bon sa, m bon sou ti makak sa, ou konprann? M bon sou ti bègwè sa, m pa konnen, gen konsa y ap di l la, ou konprann? Sa vle di la se yon ti, ou konprann? Sa vle di lè m vin ba w boul la w fè lajan, sa vle di ou byen pase sou mwen, e sa w vle, e sa w, e nan tèt ou e konsa w ye. Men oubli pa se tankou se yon bagay k ap gide m mwen ki fè m ba ou l. M gen dwa pa ka wè w men ou menm ou gen wè l. Ou gen dwa peye kòb la san w pa konnen tou. Paske mwen menm vwè mwen di w m pa gen boul dyab non. Men se ke gon anj k ap ban mwen, k ap gide m lè m ap fè kalkil yo, gon, m pa konnen sa l ye timoun. Si m di w m konn sa l ye, m pa konn sa l ye. Men se ke m pa konn al kote yo, lòt kote yo pou m al bay boul. M make sure ke mwen menm lè m ap dòmi, wè m wè boul yo ap flache nan figi m. Epi lè m ap fè kalkil yo, se kòmsi m di w se yon don. Si m di w m konn sa l ye, m pa konn sa l ye. Ou konprann? Men se ke se pa tankou bagay tankou e m pa sèvi avèk bagay pou m, nou pa bezwen pè avèk mwen menm. Nou konprann sa m di w la? Egzakteman. Ti moun. E sa fè m di konsa, m pa ba nou boul kondisyon, men make sure ke mwen menm m pa ka jwe anpil bòlèt. Mwen menm, m pa ka jwe anpil bòlèt. Se bay pou m ba nou yo. M ba nou gratis, nou menm menm nou an retou, nou vini fè paj la evolye. Ou konprann? Si nou vle vin nan VIP an, nou vini, paske m pa janm mete yon kòd nan kou nou la pou nou antre nan VIP. Mwen toujou di nou, se lè nou prè, se lè nou fè règ kòb nou, se lè nou pa gen pwoblèm, ou konprann sa m ap di nou an, nou just nou vini. Pa vin plenyen nan VIP an, ou vin prete yon 1000 goud yon kote, yon 2000, yon 3000 goud yon kote, m pa konnen, genyen ki vin di m konsa, mete yo nan VIP pandan 7 jou. Mwen m pa gen VIP pandan 7 jou mwen menm. Se jis ke de moun ki t ap fè de travay ekstwòdinè e la semèn e il y a 3 jours de cela la, m te wè moun yo k ap fè travay, m just di ok, m ap pran kèlke moun nan live lan pou m fè yo eseye gwoup lan. Yon pakèt moun ap ekri m, gen maten an la, m gen prèske une trentaine de mesaj, mete m nan VIP 7 jou, 7 jou gratis. Men non, m pa kwè m te di sa. Mwen just di m konsa, gen yon nan Patreon an, si w antre nan Patreon an, w ap ka eseye VIP a pandan 7 jou. Men pou sa, fò w te ka gen yon kat de kredi, paske Patreon an se yon platfòm, tankou Facebook li ye, epi kounye a, m ap ka pibliye, w ap ka wè l, se si ke ou entegre nan platfòm nan. Se tankou yon stil Facebook li ye, w ap wè koulè lè m pataje, lè pòs mwen mete yo, men si tou fwa w pa manm lan, si tou fwa w pa manm ekip lan, ou p ap ka wè piblikasyon m yo. Ou konprann? Se yon mwayen moun nou fè pou ankouraje nou. Sa vle di se pa pran, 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 gen de boul rèv m pa ka vin lage yo la. Ou konprann? Paske lè m lage yo la, nou fin gen, n ap gen. Bon, sitou, ou konn depi kilè ke m gen avètisman pa lage boul mwen ankò, se pou depi lè boul Blondine nan. Blonde, gade nou tèlman pou bagay sa, si nou fè kòb avèk bagay sa yo, pèsòn nou rete bouch be. Pèsòn, tout moun rete bouch be. Boul sa tèlman lave lè a, li lave lè a, li lave lè a, ni loto 3 chif, ni maryaj, ni sesi, ni sela, ni se lòt bò, li lave lè a, paske sa m pa konnen epi tout moun rete bouch be. Apre sa, m toujou jwenn avètisman, pa mete boul rèv ou sou rezo a ankò. Ok? Sa vle di make sure ke kounye a la pou nou jwenn boul rèv mwen, se nan VIP pou nou ye, se nan Patreon lè a pou nou ye. E kwak sa m tèlman gen bon kè, Lè m fè kalkil yo, m konn lan glise yon 2 grenn, yon 3 grenn ladan. Men m pa ka di yo, m pa ka di yo. Bagay m te renmen konsa timoun, lè m fè yon rèv, epi nou vin la, m pran tchalam, epi n ap ede m dechifre boul. Bagay m te renmen konsa. Ou konprann sa m di yo? Men sof ke lè nou jwe, nou ret an silans, nou pa vin, ou konprann? Epi tèt mwen kòmanse ap gen pwoblèm, m pa ka fè, m pa ka sonje rèv yo ankò. Ou konprann? M pa ka fè rèv souvan jan m te konn fè an ankò. Sa vle di la gen yon moun ki jwe boul mwen yo, ki sèvi avè l pou li fè m mal. A se moman, tèt mwen kòmanse ap varye, m pa ka chonje boul yo jan m te konn chonje yo, m pa ka fè rèv, m gen difikilte. A se moman m jwenn avètisman, pa mete yo ankò. Se youn pou yon rezon ki fè ke nou pa ka jwenn boul mwen yo jan m te konn. M fè, men m fè 1 an, fè 1 an non stop m ap ba nou boul. Nou genyen, nou genyen, nou genyen, nou genyen, nou genyen. Paske avan m pa t konn fè live, m te just vini, mwen just mete boul yo konsa. M just di, hey, men yon rèv mwen fè, konsa la nan TikTok la la, men yon rèv mwen fè, vin dechifre. Wè nou n ap dechifre, n ap jwe boul yo. A se moman la, nou menm nou pa janm kite yon ti kòmantè, wi nou genyen, wi nou kisa nou fè, anyen. Pandan 1 an, nou fè m soufri konsa, pandan 1 an. Ou konprann? Apre sa la, m chanje tout modèl yo, pa fòt mwen. Ok, mèsi tout moun, m tande desann. Poukisa m desann? Ale? Exactement, exactement. Ale? Ok, mèsi tout moun, yo di m bye bye, bye bye. Merci mes amours, ça a été un plaisir, je vous adore. À la prochaine.